Mezanmi la fanmi, move nouvèl pou sitwayen sa a nou te konnen ki te toujou kanpe, k ap defann dosye kanal la ki pa t janm bouke. Yè lendi a, misye te arive ale sou kanal la, epi lè misye rive sou kanal la, misye santi yon ti bwa ki pike misye. Depi lè ti bwa sa fin pike misye a, misye santi l mal alèz, epi misye te arive ale lakay li. Lè misye rive lakay li, misye te vrèman ap vomi, fanmi yo te vrèman pa t ka kontwole tansyon misye. Yon pe fanmi te di y a prale lopital avè l, gon pe fanmi ki te di non yo pa prale lopital avè l. Madanm nan te vin rive nan yon nivo li wè l pa t ka sipòte misye, li te pran misye l t ale lopital ansanm avè l. 103.5 FM c'est la radio qui vous aime, Universel Plus. Pa bliye ke w ap gade TV Lakay. Lè misye te rive lopital la, misye te vrèman t ap bat kò l, yo pa t ka sipòte misye. E misye, madanm nan vin chita bò kote misye epi l kenbe men misye. Pandan l kenbe men misye a, epi se la misye te vin trepase nan men l pèsonèlman. Mezanmi, bagay yo tris. Nou gen yon peyi kote pèsòn moun pa ka pale verite, kote pèsòn moun pa ka kanpe pou l defann ou. E misye te kanpe dan di, li te di KPK kanal la p ap kanpe. E misye te sitèlman renmen kanal la, li te make KPK nan tèt li. Jodi a, misye resevwa kadav li sou dosye kanal la. Mwen santi sa vrèman tris paske sa vrèman deranje m, misye gen 2 pitit avèk madanm li nan jan yo mouri a, pa gen moun ki ka kenbe dlo nan zye yo. N ap pote yon lòt videyo pou ou ankò, a la pwochèn!